N ap di bonswa, n ap di bonjou, depaman de lè ke n ap tande videyo sa, de lè n ap swiv videyo sa. Mwen di bonswa espesyalman ak tout moun Ayiti yo. Sa ke m vle di nou, konsèy ke m bezwen nan men nou. Mwen menm m bezwen konsèy pou tèt pa m. M bezwen konsèy nan men nou, m bezwen konsèy. Jèn parèy mwen yo. Aprann, m bezwen konsèy nan men nou e m ap ba nou konsèy tou. Ki konsèy ke m bezwen? Mwen bezwen ankourajman nou. Premyeman, kisa n ap fè? M bezwen nou sipòte m. Kisa n ap fè? Nou jis bezwen abòne avè m. Abòne a chanèl la. Pou moman an la, aktivite nou prèske bloke. Nou gen plizyè videyo pou nou ta soti, nou poko kapab soti yo akoz de kowonaviris la k ap bay pwoblèm. Nou oblije ap pran tan, men moman sa la nou oblije chita lakay nou pou nou fè ti videyo pou nou di w kòmanse abòne avè nou paske nou jis bezwen 1000 moun sèlman. Nou bezwen 1000 moun sèlman pou travay la kòmanse pi byen. Nou jis bezwen 1000 moun sèlman. Silvouplè, tanpri, kouzen, kouzin, fanmi m yo, matant, tonton, abòne avè m. An anglè, w ap jwenn se subscribe. An espanyòl, w ap jwenn se subscribirse. An espanyòl, se subscribirse. An fransè, se s'abonner. Abòne, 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 abòne avè nou, tanpri silvouplè. M kwè se yon bagay ki trè senp. E m ap redi w sa ankò, si telefòn nan, si telefòn ou an anglè, se subscribe. Oubyen ou ka di subscribe. Ou konprann? Nou pa tèlman fò nan anglè. Men pou espanyòl, se suscribirse. An fransè se s'abonner. Abòne avè nou, jis abòne avè nou. W ap jwenn ti remak la tou wouj. Nou poko ka al nan stidyo pou moman an la, pou n ta fin moutre w kòman pou nou, pou w fè tout bagay yo nèt. Men jis lè w jwenn ti videyo nou, abòne avè nou. Abòne avèk Obnes Deshommes, tanpri silvouplè. Sa se premyè sa ke m bezwen nan men nou an. Mwen konnen vrèman vre, nou, anpil moun pa renmen, anpil moun pa tèlman renmen lè jèn nan ap avanse. Men kisa m te kapab di nou? Si nou te gen ankourajman avèk jèn yo, si nou te bay jèn yo valè talan ke yo genyen an, nou te vle ede yo avanse, jounen jodi a, pil moun sa yo ki gen zam nan men yo a, yo pa t ap janm gen zam nan men yo. Si nou te ankouraje nou, lè nou wè chany nan ap etwaye soulye, nou te ankouraje lè nou fin etwaye soulye yo, nou ba l on 100, nou ba l on 100 goud, e, nou ba l on 2 goud, on 2 goud, on 5 goud. Ou konnen m prèske bilye goud Ayiti yo kounye a pou moman an. Si nou te ba yo on goud deplis, on 5 goud deplis lè yo te fin etwaye soulye nou, a di sa vle di nou ba yo ankourajman, plis travay t ap fèt, pa t ap gen tout moun sa yo ki t ap kenbe zam nan men yo jounen jodi a, yo oblije pran zam nan men yo soti nan lari pou yo bay tèt yo manje e pou yo bay zanmi yo manje tou, yo oblije fè sakrifis avèk vi yo. Kisa k pase? Se paske nou pa ankouraje jenès. Ankouraje jenès yo nan sa ke l ap fè a, ankouraje l. Ou gen dwa pa ka ba l kòb, men si w jis abòne avè l, se yon ankourajman, se yon aplodisman ke w ba li. Ankouraje jenès la nan tout sa ke l ap fè yo. Si l ap fè yon bagay mal, ou ka ankouraje l. Monchè, sa w ap fè a, m renmen sa w ap fè a wi. Men si se te mwen menm, men kijan m t ap fè l wi. Men ki fason m t ap fè l. M p ap jis ap kritike l ke sa l ap fè a pa bon. Men m ka jis di l, monchè, si m te nan plas ou, sa w fè a bèl wi, sa w fè a bon wi. Men si m te nan plas ou, men kijan m t ap fè l, men kijan m t ap fè l, men kijan. Ou jis ba li yon lòt fason kòman l te kapab fè l. Aprann ankouraje jèn yo. Jounen jodi a pa t ap gen tout moun sa yo nan lari Pòtoprens. Tout jèn sa yo pa t ap nan lari Pòtoprens ap mande. Lè m ap pran, lè m ap tande Samuel Robus, Samuel Obis di l konsa papa l te kòmanse avèk yon ti kès kola. Ou konprann? Yon ti kès kola, jounen jodi a li gen kay Miami, li gen kay Ozetazini. Tout fanmi l Ozetazini jounen jodi a, Samuel Robis, evanjelis Samuel Robis. Ebyen, nenpòt moun te kapab kòmanse tou, se kòmanse a k pi difisil. Depi yon moun kòmanse, ba l valè, ba l enpòtans ak tout sa ke l ap fè a. Chak moun gen talan pa yo. Gen moun se chante w ka chante, aprann chante. Gen moun se yon mesaj ke w ka bay, bay li. Men nou menm piga nou inyore l. Ou konprann? Nou plis kanpe sou deskripsyon. Men nou pa kanpe sou deskriptif. Konstriktiv e deskriptif. Fò nou konprann bagay yo mezanmi. Depi moun nan vle konstwi, ede l avanse avèk mo a menm. Depi w wè l ta menm vle soti l nan bouch li, ede l avanse avè l. Pa kanpe sou kritik sèlman. Ou konprann? Lè m ap swiv Fernando, gen de pawòl l ap di, li yon ti jan mal di yo wi. Mwen menm m pa pwofesè non. Mwen pa pwofesè. Men m di w, li gen dwa ap di bagay la, se pa espre l fè. Ou konprann? Li sitèlman ap di bagay la, li kwè nan sa l ap di a, li fè erè ladan l. Ou konprann? Men se pa pandansetan l fè erè ladan l, mwen menm pou m pral korije l. Ou konprann? E w te deja wè sa l ta pral di a. Sa pa enposib, sa enposib. Ou konprann? Ankouraje jèn yo. Ankouraje bòzmenn, ankouraje nou tout nèt ki vle avanse. Ou konprann? Bagay yo se 1 moun nan di avan l di 2. Se 1 moun nan di avan l di 2. Premyè nechèl la, li gon bawo. Ou konprann? Li gon bawo. Ebyen se sou premye a pou met pye w jiskaske w rive nan dènye bawo a. Ankouraje tout jèn ki vle avanse. Ankouraje sa k vle kenbe mikwo a nan men n. Ankouraje sa k vle kanpe dèyè radyo a. Ankouraje sa k vle kenbe gita a nan men n nan. Ankouraje sa k vle kenbe òg la nan men n nan. Ankouraje jenès yo. Jounen jodi a pa t ap gen tout moun sa yo nan vòlè nan lari. Mwen menm te kapab youn ladan yo tou. Ou konprann? Mwen menm mwen te kapab youn ladan yo tou. Men si Bondye fè yon fason pou mwen. Pafwa se gen dwa se paran, pwòp paran yo pat gen mwayen posibilite, oubyen paran yo vin mouri, epi yon ka aksidan vin pase. Jèn nan pran lari, men jounen jodi a responsablite yo yo menm ki pa konn enpòtans jèn yo, yo se zam yo lage lan men yo. Ou konprann se zam yo lage lan men yo. Men jounen jodi a nou gen pou nou kale je nou, nou gen pou nou avanse avèk lajenès. Twòp jèn ap gaspiye. Ou konprann? Twòp jèn ap gaspiye. Mezanmi, li lè li tan pou nou ankouraje, pa kanpe sou kritik. Pa kanpe sou kritik sèlman. Dakò? Avanse. Mwen swete nou abòne avè m. Abòne avèk chanèl la e jis paske nou gen plizyè videyo an kou la pou nou ta soti yo men akoz de nou poko kapab ale nan studio pou nou ta soti yo. Ankouraje nou toujou, nou jis bezwen 1000 moun sèlman. 1000 moun sèlman pou nou avanse. Depi w abòne avèk nou, tout videyo ke nou lage yo, w ap jwenn tout nèt. W ap di nou sa k pa bon, w ap di nou sa ki bon, e nou dakò avè w. Nou menm nou prè pou kritik la. Nou dakò avèk kritik la, paske se a kritik la, se nan kritik la mwen menm m kwè, se nan kritik la m ka avanse plis. Paske toutotan w ap kritike m, se konsa m ap aprann plis, se konsa m ap vin pi fò. E m ap menm ba nou nimewo telefòn mwen, nou mèt rele m pou nou kritike m. Rele m pou nou kritike m, ekri m, pa rele m. Nou kapab ekri m sou WhatsApp. M ba nou, m ap ba nou nimewo telefòn mwen, nou kapab ekri m sou WhatsApp pou nou kritike m, sa m fè k pa bon, sa m fè k bon. E si nou vle avanse avè m tou, nou kapab avanse avè m. Dakò? Avanse avè m. Nimewo nou kapab rele se plis 56 9 36 22 81 44. Nimewo sa a nou kapab ekri m sou WhatsApp. Nou mèt wè m pa an liy, nou kapab ekri m sou WhatsApp pou nou kritike m, pou nou pale m mal e m bezwen bon konsèy yo nan men nou tou, pou nou di m men kòman pou m, paske m vle rive, m vle avanse. Ou konprann? Mwen vle rive, mwen vle avanse. Ede m jèn yo. Mwen bezwen konsèy nou. Mwen bezwen nou abòne ansanm avè m. Nimewo nou kapab rele m se 50 plis 56 9 36 22 81 44. Depi nou ekri m sou nimewo sa, n ap jwenn mwen. Abòne avèk Obenes Deshommes. Se sèl chanèl ki gen bon konsèy pou nou, ki pral vini avèk de videyo k ap enterese jenès la. Videyo ki pa nan pati pou, ki pa nan pati politik. Ou konprann? Malgre tout sa w ap fè, se politik. Menm yon ti dlo w ap bwè, se politik. Ou konprann? Gen moun ki di, a mwen menm m pa nan politik. Pa gen moun ki pa nan politik. Menm nan mache w ale, w al achte, ou nan politik. Menm ak moun lakay ou, ou nan politik. Pa gen moun ki pa nan politik. Men tou senpleman nou vle yon lòt bagay. Nou vle jenès la kore jenès parèy ou. Si nou yonn t ap kore lòt, jounen jodi a pa t ap gen jèn gason sa yo. Byen ke genyen ki anbisye, yo pa vle travay, paske gen sa tou, gen jèn gason ki pa vle travay. Ou konprann? Li plis nan yon segond li fè 25 mil dola. Se bèl sa. Nan yon segond, li fè 30 mil dola, 40 mil dola nan yon segond. Ou konprann? Se bèl sa. Men pa kont, ladann w ap mouri tou. Ou p ap jwi l. Ou p ap gentan jwi l. Gason m, li pi bon lè w rive, lè w ap mache lantman. Ki mach lantman, arive asireman. Dakò? Mwen kwè, depi w kwè nan sa ke w ap fè a, menm si w mache ti piti, ti piti, ti piti, ti piti, w ap rive kanmenm, w ap reyisi. Men tou senpleman fò w gen yon rèv. M swete tout jèn fè remak nan yon ane kisa w reyalize. Èske w menm reyalize 1000 dola? Èske w menm reyalize 500 dola? Nan yon ane, make l. Pran plim ou, make l, kisa w reyalize nan yon ane. Si tout fwa ou wè w pa reyalize menm 1000 goud nan yon ane, monchè ou mèt konnen lavi w, se sèl Bondye sèlman k pou ta pase lavi w byen. Ou pa ka di m w ap viv, ou egziste nan vi a, pou yon ane ou pa ka reyalize menm 10 000 dola, menm 1000 dola pou w pa ka reyalize. E tandiske w ap viv, ou pa ka ap viv san zespwa, ou pa ka ap viv san ke, m swete pou ane 2020 an malgre ane 2020 an parèt difisil pou tout moun. Ane 2020 an parèt difisil pou nan lemond antye. Men m swete w make kisa w reyalize pou nan yon ane. Nan yon ane kisa w reyalize. Li te mèt te machann dlo a, li te mèt te chany nan. Kèlkeswa nivo w, kèlkeswa sa ke w ap fè, mwen swete w make kisa w reyalize. Antouka mesye dam, mwen kontan fè ti pale sa ansanm avè nou. Mwen swete nou tande m e m ap tann konsèy nou. M ap tann konsèy pa nou ke nou pote pou mwen. Mwen bezwen konsèy nou pou m avanse avèk rèv mwen, pou m avanse avèk biyoloji mwen. Mwen swete m ap tann konsèy nou pou nou ede m avanse. E m renmen nou, pa bilye lave men nou. Pa bilye lave men nou. Dakò? Lave men w, lave men w. Se yon kesyon de lave men w li ye. E, wè sa, sa trè enpòtan. Kèlkanswa kote w prale, kèlkeswa kote w prale a aktyèlman la, yo p ap vann ou san sa. San sa, pa mache san li. Depi w pa genyen l, yo p ap vann ou. Yo p ap kite w antre nan nenpòt, nan kèlkanswa boutik la san ke w pa gen sa. Dakò? Mwen renmen nou, pwoteje tèt nou. One love. Li pa lòt ke Malouko alyas Flokoramix tout tan. Aya! Yeah man, sa se non atis la wi. Flokoramix alyas Malouko tout tan. One love. Men non YouTube la se Obnes Deshommes. Abòne a chanèl la, li pa lòt. Nimewo ou kapab rele. Nimewo ou kapab rele, ou pap ka rele m non, ou kapab ekri m sou WhatsApp. 56 9 36 22 81 44. Ou kapab rele m sou nimewo sa, ou kapab ekri m sou WhatsApp sou nimewo sa a nenpòt lè, epi m ap fè w repons. Dakò zanmi m yo, mwen renmen nou, apresye jès la. Bon travay, tout moun.